Nou te di lapli. Si pa gen lapli, sa k ap fè l leve? L ap mouri. Sa vle di jaden an li enpòtan. Nou konn travay tè? Wi. Èske n gen paran nou konn travay tè tou? Èske nou ankouraje paran nou, nou renmen lè paran nou ap fè sa? Oke. Ebyen, jan m t ap di nou talè a, nou, jodi a fòk nou wè gen anpil tè ki pa vle donnen ankò, e pa vre? Pa egzanp, n ap gade gen kèk jaden la, lè paran yo, lè moun yo plante yo, yo pa leve. Nou pa wè sa? Hein? Vwala, nou wè yo pa leve. Moun nan plante mayi a, li pa leve. Plante pwa, li pa leve. Plante bannann nan pafwa, li fè yon ti rejim tou piti, piti, piti. Sa k fè sa? Hein? M ap pale ak tout moun. Sa k fè sa? Li pa jwenn? Li pa jwenn dlo. Ban m di nou yon bagay. Ki sa k fè nou menm nou kanpe la? Se pa paske n manje? M ap pale ak tout moun. Se paske nou manje ki fè nou ka kanpe, pa vre? Se paske nou benyen, nou mete rad sou nou, nou pwòp. Ebyen se menm jan avèk jaden an tou, si yo pa pran swen li, ebyen sa k ap fèt, l ap mouri, li p ap kapab leve. Ebyen se menm jan tou, jan m te di talè a la, gen yon pakèt jaden nan zòn nan la ki pa leve. Men èske li enpòtan pou moun travay tè? Hein? Wi. Sa k fè li enpòtan pou moun travay tè? Hein? Pou nou ka jwenn manje pou nou manje. Vwala, pou nou ka jwenn manje pou nou manje. Kiyès ki renmen manje bannann? Ok, sa vle di tout moun la renmen manje bannann. Wi. Kiyès ki renmen manje mayi moulen a pwa? Ok. Kiyès ki renmen manje diri a sòs pwa nwa? Vwala, sa vle di nou tout la renmen manje mayi moulen oubyen bannann avèk sòs pwa, e pa vre? Ki kote bagay sa yo sòti? Hein? Nan tè a. Èske se yo menm ki rete pou kò yo, yo leve? Hein? Kòman fè yo leve? Se paske yo plante yo ki fè yo kapab leve. Èske gen yon mal nan sa si yon moun travay tè? Pa gen yon mal nan sa. Sa vle di chak grenn moun kapab travay tè. E jodi an la si n ap gade, fòk nou wè peyi a manke manje. Ki manje pwodui tè a manke? Pwodui nasyonal yo. Pa egzanp, lè w pran pwa, lè w pran mayi, lè w pran diri, lè w pran pitimi, lè w pran patat, lè w pran bannann, sèke gen yon pakèt bagay, manyòk, sa vle di gen yon pakèt bagay jounen jodi an, sa k pase, nou jwenn yo manke nan peyi a. Sa k fè sa? Paske jodi a majorite peyizan pa travay tè ankò. Sa k fè yo pa travay tè? Paske tè a manke pwodui sa yo plante a. Pafwa moun nan plante yon mamit diri, yon mamit pwa, epi lè l rekòlte l, li jwenn demi mamit. Moun nan plante yon mamit diri, yon mamit mayi, lè l rekòlte, li jwenn demi mamit. Èske li gen garanti? Èske li gen garanti? Li pa gen garanti paske tè a pa pwodui. Men kounye la, sèl mwayen pou tè a pwodui, oubyen pou jaden an pwodui, ebyen lè ke nou plante jaden an, fòk ke nou pran swen jaden an. Talè a m te sot di, fòk nou benyen, fòk nou lave rad sou nou pou nou pwòp, pa vre? Fòk nou manje, fòk nou bwè. Enben se menm jan tou, lè w plante mayi a, oubyen w plante pwa, epi fò w pran swen pwa. Kòman w kapab pran swen pwa? Se lè w mete angrè ladan. Se lè ke ou wouze jaden an. Lè ou wouze jaden sa, ebyen sa k pral pase, jaden an pral bay bèl rekòt. Mayi a pral bay yon bèl rekòt, pwa a ap bay yon bèl rekòt, pitimi a ap bay yon bèl rekòt, bannann nan ap bay yon bèl rekòt, sa vle di w ap rekòlte tout sa w te plante yo avèk benefis. Ebyen, se nan sans sa a, nou di ke nou ankouraje chak timoun oubyen ankouraje paran nou pou ke yo travay latè. Paske sèl mwayen yo kapab gen pwodui nasyonal yo, se lè nou travay latè a. E, ban m di nou yon bagay, gen anpil timoun jodi a ki ta renmen yon enjenyè, ki ta renmen yon avoka, ki ta renmen yon medsen, ki ta renmen yon enfimyè, men èske gen nan nou youn la ki ta renmen pou nou agwonòm demen? Hein? Pa gen moun, pa gen moun. Gen moun ki ta renmen agwonòm la demen? Ki wòl agwonòm la? Ebyen, agwonòm nan se li menm ki travay nan kad anviwònman. Lè n pale de anviwònman,